Bonjou, bonswa, bonjou, bonswa. Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Donk, mwen espere ke nou anfòm. Jodi an se 31 desanm, dizon ane a li pratikman fini, ane 2021 an pratikman fini, nou nan dènye kout kle pou ane sa. Donk, Voz Migrante, jan nou toujou di lan, kòm zye avèk zòrèy ou, nou sèlman pase pou ke nou kapab di w Jwaye Nwèl, bòn ane, paske Jwaye Nwèl la l ap fini jiska Epifani pou moun ki se katolik yo. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, ki kote w ap koute Voz Migrante nan moman an? Kòman nou ye? Nou espere ke w ap enjoy. Yo fè konnen ke gen 180 mil Ayisyen nan peyi Chili nan moman an, medam, mesye, 180 mil Ayisyen ki ap viv Chili nan moman an. Èske w kwè genyen toujou 180, gen toujou 181 mil oswa 180 mil Ayisyen nan moman sa? M pa fin kwè non, men se sa chif yo bay, dènye chif yo di ke genyen 180 mil ki ap viv Chili. Kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? M salye chak moun ki anba live la, m salye Bazlen Jean Pierre, bòn ane, Bazlen, pataje, pataje, paske gen kèk ti bagay nou pral pale la, pandan ke n ap ba ou dènye live pou ane 2000, pou ane 2021 an. Selon sa ke nou li, listwa fè konnen, pa listwa non, nouvèl fè konnen gen 180, sa m te wè, gen 180, 180 Ayisyen, 180 mil Ayisyen k ap viv nan Chili. Anpil Ayisyen ale vre, nou pèdi anpil Ayisyen, an palan nou pèdi Top le Grand, donk m pa kwè gen, m pa kwè gen kantite sa vrèman. Bernard Maxo, nou salye w. Donk, mesye, Chili jounen jodi an, se yonn nan peyi ki mwens depòte moun pandan tout peryòd 2021 an e 2020, kote ke plizyè peyi ap depòte moun, men Chili, peyi ke nou twouve nou an, medam, mesye, se peyi m kapab di ki mwens depòte moun, nòmalman. Men sa pa vle di ke yo inosan twòp nan depòte, yo mwens depòte Ayisyen, yo toujou depòte moun. Ebyen, tout avan yè e yè, mesye yo ap pase avèk de bis nan lari Chili, an palan de PDI, y al nan pwen fiks yo. Lè m pale de pwen fiks yo, se tankou zòn ki gen plas yo, zòn ki gen estasyon santral, zòn ki gen anpil, anpil pwen fiks kote ke imigran toujou la, ebyen mesye yo chwazi bay kado de lane pou ke yo kapab fè sa yo rele depòtasyon. Sonje ke nan live ke nou te fè avan, nou te di w ke yo ogmante kanè yo a tèl pwen ke moun nan antramite, ok, paske lè yo di ke kanè a avanse, pou lè ke si w ta gon pwoblèm avèk PDI, pou ke w pa panse ke PDI fè w yon bagay ki mal, pandan se tan yo di kanè a avanse, yo fè konnen ke kanè yo avanse jiska fevriye 2022, 18 fevriye 2022, kanè a avanse. Lè m pale de kanè ki avanse jiska 18 fevriye 2022, se kanè ki te ekspire an 2020 yo, an 2019 yo. Men si kanè moun nan ekspire an 2021 an la, kanè l la li menm, yo kapab itilize l jiska 2023, selon sa ke ministè jistis di nan peyi Chili. Donk, mwen di nou sa jisteman pou nou kapab reklame dwa nou. Men selon dekrè ki te koz ke, ki te pèmèt ke kanè yo ekspire nan dat ke m di w lan, donk selon dekrè yo, medam, mesye, ebyen, ebyen, kanè ki ekspire nan dat sa a mwen di w la, medam, mesye, li di pou ke kanè a gen valab, validite, pou ke l kapab valab oubyen l gen validite, ebyen kanè sa a fòk mèt li an tramite. Donk, se sa, fòk mèt li an tramite. Donk, se sa k fè ke ou menm, jounen jodi an, ki kapab nan lari an, jisteman, donk, ou kapab nan lari an, li trè enpòtan pou konnen ke mache a yon dokiman ki di w an tramite, paske san ke nou pa t atann, e pandan semèn nan la, nan 3 dènye jou nan fen de semèn nan la, mesye yo, yo nan lari an, yo arete anpil moun, Anpil Venezuelyen tou nou konnen ki te ale nan paso no habilitado. Men lè yo arete moun yo kounye a, èske y ap tou depòte yo? Non. Pa egzanp, yè swa, gon zanmi ki te nan biwo ansanm avèk mwen nan Visa Consulting and More, nou te kwaze avèk yon Chilyen ki di ke li kontan, li kontan, li kontan, li wè 3 bis pase yo, paw yo, paw, paw yo, pran yon pakèt moun yo voye yo ale dirèkteman nan ayewopò pou yo kapab depòte yo. Nou di non, yo pa depòte moun yo. Premye bagay ke yo fè lè yo pran w, yo verifye dokiman w, sa yo rele kontwòl didantite anndan peyi Chili. Yo verifye dokiman pou yo wè èske dokiman an li an akò, èske li an règ. Si yo wè ou an règ, nòmalman, yo kite w ale, men si yo wè l pa an règ, menm ke w an tramite, sa ka rive yo chwazi pran w, voye w ale paske se yon kontwòl idantite. Nèg yo ap fè l yon jan an katimini, donk yo fè l rapid. Donk sa vle di ke sa ka rive ke w an tramite, malgre ke ou di w an tramite epi yo ale avèk ou nan PDI, men li rele autodenuncia, ou se a denuncia. Lè l autodenuncia, lè se ou menm ki denonse tèt ou, si toutfwa ou te iregilye, oubyen ou te antre nan paso no habilitado. Donk, la, medam, mesye, m ap mande w pataje, pataje, paske li enpòtan pou kèlke moun, menm ke sa m ap pale a ka pa enpòtan pou ou menm, men gen anpil lòt moun li kapab enpòtan pou li. Donk, an se sans, li vin enpòtan pou ke moun nan, jisteman, ki ap sòti fè de pwen fiks, mache avèk kanè nou, si nou an tramite, enprime papye ki di nou an tramite a, pou si toutfwa ke mesye sa yo a ta kwaze w, jisteman, pou yo pa ta, kòman m te ka di, pou ke yo pa ta anvi menm akapare ou oubyen di w on bagay. Ok, medam, mesye, sa se sa k te gen pou wè avèk entwo m te vle fè a pou moun yo ki te kapab konnen. Regilarizasyon an, jan m di w la, l ap fini a kòmansman premyè semèn mwa sa a. Donk, si toutfwa w gen difikilte nan tramite w, ou kapab fè regilarizasyon an paske li gen pou l pran pa fen l nan jou sa yo a k ap vini la, medam, mesye. Donk, si toutfwa ou menm, si toutfwa ke w te gen pou fè li, ou kapab jisteman fè l paske l ap gen pou l pran fen. L ap gen pou l pran fen. Byen, Madam Wedeline François Pierre, Madam Wedeline ap fè yon bèl travay nan anbasad la. Si nou ta pale de bilan anyèl, tousuit aprè ke ansyen anbasadè a te ale, e ke jan nou tout te konnen l lan, ebyen, yo te vin nome yon jèn demwazèl nan tèt anbasad peyi Chili, peyi Dayiti nan Chili. Donk, madam sa, medam, mesye, li fè make pwen, li make anpil pwen e li avanse avèk anpil bagay, jan nou te kapab di l nan kèk videyo kote ke nou wè ke gen kèk pay afè paspò ki vin plis avanse kèlkonk, nou wè ke menm ke gon kriz aktyèlman nan Washington, pa egzanp, si nou wè paspò poko ka vini, gon kriz, yon ti tansyon nan Washington, paske paspò nou yo se Washington yo fèt. Anplis tou, li eseye rankontre avèk kominote a nan yon pwen ou yon lòt. Lè m di l eseye rankontre avèk kominote a nan yon pwen ou yon lòt, sonje ke madam nan p ap fasil gen espas e selon ke nou avèk kovid, pou ke l ta ka rankontre avèk tout popilasyon an an jeneral. Donk, madam, mesye, li menm ki arive nan tèt anbasad la, li fon fason li rankontre avèk jounalis yo pandan ane a. Li fon fason tou li rankontre avèk antreprenè yo, menm ke l pa seleksyone tout. M pral tou ba l yon konsèy la a avan m kontinye. E l fon fason li rankontre avèk etidyan yo nan peyi Chili, e l rankontre avèk kèk lòt moun, petèt lèt pèsonalite ki trè enpòtan, e li te fè sa yo rele yon aktivite, yon gala kote ke l te onore plizyè kouch, plizyè moun ki ede kominote ayisyèn nan nan peyi Chili. Bravo, se bon travay, se travay apwòch sa yo a. Mwen menm moun ki rekonèt mwen nan tout rankont m konn ye avèk anbasadè nan peyi Chili, nan plizyè rankont ke nou konn ye, depi sou anbasadè, depi lè ke nou te nan Providencia, dizon nan bò Calle Canada. Donk, m te toujou di yo ke se kominikasyon, kominike, rantre nan kominikasyon ansanm avèk kominote a pou nou tande yo epi konprann sa yo vle. Donk, sa a vin fèt. Yon konsèy nou gen pou madam nan, anpil fwa nou genyen nan mesye ki ap fè live, nou genyen nan plizyè kouch, plizyè kouch nan sosyete a, moun ki se tèt de pon yo, moun ki se cara visible yo, moun ki jisteman nan kominote a ke nou konnen ke yo enpòtan, nou ta mande pou kapab drese sa yo rele, drese sa yo rele yon lis. drese yon baz de done pou ke w konnen w gon baz de done de tout etidyan, fè l lib pou moun yo kapab enskri, tout etidyan ki nan peyi Chili, jan ke w te rankontre avèk etidyan yo, drese yon baz de done pou tout moun ki nan sa yo rele medya anndan peyi Chili, an palan de medya sosyal ou ankò medya nòmal ki gen pou wè avèk Ayisyen. Drese yon baz de done avèk tout òganizasyon ayisyen k ap travay nan peyi Chili, sa k bezwen ranfòseman, e drese yon baz de done tou pou influencer yo, si w kapab rele yo konsa. Donk, baz de done sa yo ka pral pèmèt ke w kominike ansanm avèk moun yo pi fasil pou evite pa rapò ke sa ka rive ke gen de kominikasyon ki fèt, se sou Facebook moun yo wè l. Men gen de grand kominikasyon w ap fèt e li pral alafwa sou Facebook, sou entènèt, sou rezo sosyo, men tou l ap dirèkteman sou email moun yo, jan yo fèt nan email masif. Pa egzanp, mwen menm, m patisipe nan anpil rankont avèk leta peyi Chili, dizon, plizyè ministè, pa egzanp, ministè sante peyi Chili, anba lòt ministè ki genyen, ministè kilti isit Chili, nan bay dwa de lòm. Lè ke yo bezwen fon kominikasyon, yo just gon glob de correo, yo gen, yo voye enfòmasyon an, ou menm ou wè l, donk sa di se yonn nan pi gwo mwayen ke yo rive pou yo kapab jwenn moun ke yo gen bezwen yo. Donk, an se sans, sa se yon konsèy pou madam nan, men aprè tou li ap byen travay. Dènye sa ke li fè ke nou renmen, se paske li kreye yon fason pou ke, lè m ap pale de anbasadè a, donk li kreye yon fason pou ke inivèsite katolik, pa egzanp, yon grand, pli grand, yonn nan pli grand inivèsite nan peyi Chili, pou ke li kreye yon nexus de kontak. Anpil ladan yo se pwen de kontak ke yo ye, ki kapab debouche avèk lòt bagay. Men sa yo tou ede relasyon diplomatik peyi a. Donk chak fwa ke madam nan fè de sòti konsa, li pa, li aktivite, pa egzanp, l al nan aktivite Carabineros kote ke nou gen 2 jèn ladan ki vin an fòmasyon. Donk lè ke nou gen yon anbasadè ki ap parèt, k ap parèt konsa, donk lè sa, ou ap wè ke gon bagay. Paske gon ti slogan m renmen di, si w pè parèt, w ap disparèt. Donk, imajine w, depi w pa parèt yon kote, w tou disparèt. Egzanp lan klè, yo vin yon kote ou kache, yo pa wè w, donk ou pa la. Ou disparèt. Donk, medam, mesye, jan ke nou kapab di l lan, se konsa ke li ye. N ap pataje, nou pral pase sou yon lòt pwen ki trè, trè enpòtan. Aprè poz la, n ap mande w pou pataje, pou ke lòt moun kapab jwenn li. Sou pwen migrasyon, yonn nan bagay ki ap domine se karta moun yo ap resevwa ki di ou deziste a. Sou pwen migrasyon, se papye sa a, se li k ap bay pwoblèm. Moun yo gen anpil tan depi ke yo poste, yo pa ko kapab jwenn repons, epi yo resevwa karta ki di medam mesye ke yo sipoze tramite a kanpe la paske yo deziste. E gen moun ki di ke yo poko janm te jwenn yon email ki di ke yo te voye yo mande yo papye a pandan 5 jou a, yo pa respekte a. Donk, ou menm ki gen lèt, ki kote nan tèt lèt la ki di ke yo deziste a, medam mesye, yo deziste a, donk, sa se jisteman yon enjistis paske si moun nan di ke li potko janm jwenn, menm ke m pa kapab al fè avoka di dyab, pandan se tan m pa konn sa dyab la te fè, paske lè ke ou poste, ou gen yon email, ou pèdi telefòn nan, email sa ou pa konsidere l, konnen ke w ap gen pwoblèm. Yonn nan mwayen pou nou konsidere email yo, lè ke nou fè yon email, donk kreye yon lòt dezyèm email de rekiperasyon pou tout fwa ke nou konnen ke yon imigran kounye a la, email li trè enpòtan paske se atravè email yo, yo fè kominikasyon yo. Donk kreye yon email de rekiperasyon pou ke si tout fwa yon fwa ou ta pèdi telefòn nan, paske Chili yo vòlè telefòn anpil, donk lè sa a wa konnen w ap ka rekipere l pa yon lòt email, paske l pi fasil pou w kapab rekipere yon kont avèk yon email, avèk yon modpas oubyen yon lòt email ke yon telefòn, paske sa ka rive ke se vòlè yo vòlè telefòn nan. Sa se yon bèl konsèy pou moun ki genyen email pèdi yo. Paske nou menm nan Visa Consulting and More, nou kwaze anpil moun ki di nou ede nou, ede nou jere sa, ede nou jere tèl tramite, epi lè nou gade moun nan pa genyen email la ankò, oubyen tramite sa m te fè l avèk tèl email, kounye a email sa a li pa egziste ankò. Donk, lè w nan sitiyasyon sa a, sa ka rive extranjeria a bèbè ap ekri w, voye di w konsa ke ou, voye di w konsa ke Ou gen papye pou kapab pote, e malerezman, ou pa kapab pote papye ke ou te gen pou pote yo. Donk, nou vin twouve ke li nesesè pou nou fè jesyon email yo, medam, mesye, pou 2022 a pa menm jan avèk 2021 an, paske nou asire nou ke avèk nouvo gouvèneman ki gen pou monte a, gen plis pwobabilite pou ke Ayisyen kapab jwenn papye yo nan fason pli fasil, paske gouvèneman sa a, li te pwomèt li, e imigran, nou menm ki al vote yo, nou bay repons lan nan vòt yo, pa egzanp, mwen di 300 a 400 mil vòt, ou ankò 300 a 400 mil pèsòn ki abilite pou vote antanke imigran. Donk sa te peze anpil sou pwa eleksyon an. Donk sèlman sa n ap tann se ke gouvèneman an ban nou yon redevans. E redevans sa, m panse ke fò papye yo avanse. Donk an se sans, medam, mesye, ou menm ki ap resevwa papye ki di ke lè l di approve, apruebe avance de su solicitud, lè sa yo di yo apwouve avansman demann ou an. E pi ba a nan kote ki make anote, se a jan m te di nou an, n ap wè ke yo di nou, nòmalman, medam, mesye, ke nou sipoze, n ap gade ke yo di ke dokiman sa a, li eksplike ke men ki pousantaj ou ye, swa ou entèmedyè, swa ke ou nan preliminè, swa ou nan lòt etap jisteman avan tramite a sòti. Gen moun tou ki ap kontinye chèche ki pa jwenn tramite yo. Pa egzanp, gen yon pakèt moun ke yo te voye di moun sa yo a yo rechazar yo ou ankò no fue acogida trámite. Donk tout moun ke yo te di ke no fue acogida trámite yo, ebyen majorite nan moun sa yo a, medam, mesye, se son de moun ki, majorite nan moun sa yo a, se son de moun ki pap, padon, se majorite de moun ki pap jwenn tramite a dirèkteman an liy. Nou tounen, nou tounen, e nou te yon jan estène, estènoudar, nou pa t vle ke nou kontinye fè l, jisteman, anfas entènot nou yo. Ok. Donk la, n ap eksplike w selon ou menm, selon jan tramite w la ye anndan extranjeria, nou fè w konnen ke sa depan de lèt la ou jwenn nan, gen de kalite lèt k ap di, gen twa kalite lèt ki ap distribye. Gen moun ki resevwa lèt ki di yo deziste, n ap wè ke yo di yo desistir. Epi pi ba, pi ba, nou wè ke yo di moun nan konsa, aprè li deziste, yo di moun nan, yo pale de moun nan ke yo te ba l 5 jou pou ke li te kapab fè sa yo rele subsanar, li pa fè l. Men gen anpil nan nou menm, nou konnen ke espanyòl la pa lang nou, nou konn fè yon mezentèpretasyon. Donk nan mezentèpretasyon ke nou vin fè a, sa vin pèmèt ke, natirèlman, nou vin panse ke, pa egzanp, m gen plizyè kliyan ki vin nan Visa Consulting and More pou nou kapab fè tramite pou yo. Yo di ke yo voye yo, yo voye di ke yo voye mande yo papye a. Men, m pa kwè ke se papye ke yo voye mande w vrèman. Yo jisteman, dans le cas contraire, yo jisteman di w ke kont tramite a kanpe la, paske ou deziste volontèman, paske yo te voye mande w papye, ou pa voye l ale. Nou konnen pwoblèm ki te genyen an, ki pwoblèm ki genyen? Se ke ou fè tramite a, ou gen dwa pou voye papye yo ale, papye yo voye mande w la, nan moman yo voye mande w li a, ou pako genyen l, donk sa vin fè ke ou pa gentan voye l ale. Donk yonn nan bagay n ap mande anbasad la e kominote nan Chili yo, sosyete sivil la, se pèmèt ke si moun nan fè tramite, medam, mesye, avèk yon sètifika an Ayiti, e sètifika an Ayiti sa, an palan de sètifika DCPJ an, si toutfwa moun nan pa t janm vwayaje kite Chili pou l al an Ayiti, donk kote ke moun nan pa anrejistre oubyen pa gen mwayen pou l anrejistre yon lòt, sa yo rele yon deli, donk li pa ta nesesè, medam, mesye, pou moun sa ta gen pou l revoye ankò sa yo rele, revoye ankò sa yo rele sètifika sa ale, paske moun sa li pa t kite peyi a. Donk an se sans, medam, mesye, toutfwa ke nou wè, jan m ap di nou an, nou wè ke sitiyasyon sa a poze, ke yo di nou desistir, konnen ke ou dwe fè tramite a a zewo, a zewo nèt, san ke ou pa al nan lòt bagay, se fè tramite a a zewo nèt. Ernest Métayer, nou salye w, e Junior Joachim, nou salye w. Donk, depi yo di w desistir, refè tramite a a zewo. Si yo di w apruébese, apruébese, e yo apwouve tramite, yo apwouve avansman tramite w la, la nan ka sa, ou kapab rete tann, swiv avèk atantif, atansyon, e de fason atantif pou ke ou kapab jwenn ki avansman ki pral genyen sou tramite w la. Epi twazyèm bagay, twazyèm lèt ke yo voye, twazyèm lèt la ke yo voye a, se yon lèt ki gen pou wè avèk moun yo envite pou yo kite peyi a. Ok? Moun yo envite pou yo kite peyi a. Apre sa tou, lòt bagay, aktyèlman, yo kòmanse voye repons ou ankò gen moun ki kòmanse jwenn viza nan lòt kominote yo, paske m poko konnen ki Ayisyen ki di m ke yo jwenn viza nan regilarizasyon an, menm nan moun nou te fè tramite pou yo. Men, genyen de kominote tankou Kolonbyèn ke nou konnen, Kolonbyen ke nou konnen, ke moun sa yo a kòmanse resevwa, e Venezuelyen tou, resevwa viza ki gen pou wè, ki gen pwoblèm avèk, ki gen viza yo ki deja kòmanse sòti, medam, mesye. Pataje, pataje, pataje. Yonn nan premye kado w ap bay Voz Migrante jodi a, se pataje pou l kapab rive jwenn plis konpatriyòt, medam, mesye. Donk, pataje pou ke l kapab jwenn plis konpatriyòt, pou ke yo kapab jwenn live sa, nòmalman, e sou pwen sa. Donk, sa n ap di w la, se ke trè enpòtan, trè enpòtan, verifye email nou chak jou. Depi w gon tramite nan ekstranjeria, verifye email ou chak jou, paske mesye yo la, nan dènyè zè sa yo a, mesye, ou konn wè gen yon match, yon match k ap jwe 0 a 0, epi ekip rival la ki gen plis avantaj la wè ke l p ap ka genyen match sa, ebyen kisa l fè, l di bon m ap bat pou ke m ap bare pou ke n ka rete 0 a 0 oubyen m ap bare pou m pa pran plis gòl. Donk se nan sans sa a li ye la, donk nan moman sa a la n ap pale la medam mesye, donk se bare mesye ap bare la pou yo fè lè la e pou yo pa pèmèt moun yo jwenn ti tèt papye a jan moun yo renmen di l la avan. Donk pa gen kouri ankò, pa gen kouri pou papye ankò al Etazini, nou wè ki sa k pase nan moun yo k ap kouri ki di a Chili p ap ban m papye, k ap kouri antre tèt yo Etazini e malerezman anpil ladan yo rive retounen ann Ayiti e yo rete Ayiti la yo pa ka monte. Gen k pa ka monte paske yo pa gen lajan, paske ti mesye yo vann tikè yo twò chè. Sou zafè tikè twò chè la, anpil moun toujou ap poze m kesyon, èske nou p ap pale sou afè tikè twò chè a? Gen sa yo rele biznis, medam, mesye, sa fè pati de dwa prive. Ok, biznis fè pati de dwa prive nan tout peyi. Gen de pwodui ke leta fikse pri yo dwe vann. Gen de pwodui se konsyans pèsonèl moun nan ki ka konnen kòman pou l fè pou l vann li. La n ap pale selon nou menm. Men selon sa yo rele dwa, sou sa yo rele komès, kontabilite, administrasyon, gen yon bagay yo rele pwodui, gen yon bagay yo rele valè pwodui a, li konsène demann lan. Sa se yon faktè ou ankò yon prensip ki rele an kontabilite, prensip òf e demann. Prensip òf e demann lan, ki sa l ye, medam, mesye? Òf, se sa ke ou menm ou genyen kòm pwodui a, sa w ap ofri a. Sa ou gen kòm pwodui a se òf lan, e demann lan se kantite kliyantèl ou genyen k ap vin dèyè l la. Donk, òf e demann, ki sa l ye? Donk, ou menm ki gen yon pwodui w ap vann, vin gen yon rarte de pwodui sa a, oubyen se sèlman ou menm k ap vann pwodui a, la ou vin gen yon kapasite, pa obligasyon non, ou vin gen yon kapasite, yon pwobabilite de ogmante pri pwodui ke ou te genyen an. Rezon. Pa egzanp, nan zòn nan, ou se sèlman moun k ap vann machin. Donk, si se sèlman ou menm k ap vann machin, pa gen lòt moun k ap vann machin, ou kapab chwazi di bon, si machin nan yon pri nòmal te konn vann 20 milyon, m ap vann li 60 milyon peso. E w ap fè tout vi w ap vann li 60 milyon peso, li p ap janm desann paske se sèlman ou menm k ap vann machin nan oubyen se sèl, tout moun ki bezwen machin, se sèl la yo ka vini. Ebyen se sa k vin pase nan afè vwayaj yo. Etazini, pa avèk Ayiti, avan m rive sou pa Chili an, sa ka, mwen menm an Ayiti nou te konn ap vann tikè, vann yon seri bagay nan biwo pa nou. Lè ke m ap chèche pou kliyan, m konn jwenn yon tikè pou Ayiti, pou Miami, 160 dola ameriken, 165 dola ameriken, nan kèk fwa. Paske gen konkirans, gon pakèt moun k ap vwayaje, tikè a desann. Nan moman ke vin gen mwens, alò gen konkirans, gen plizyè avyon k ap desann Ayiti, lè sa tikè a desann. Imedyatman, medam, mesye, tikè sa a, li pral monte dè ke ou wè gen mwens moun, vin gen mwens avyon k ap desann an Ayiti, imedyatman gen mwens avyon k ap desann an Ayiti, tikè a monte a 500 a 600 dola pou yon vwayaj ale Etazini. Donk se sa k pase la nan mesye tikè yo. M ka konprann ke de kè nan biznis pa gen santiman. Pa santiman de kè, mesye k ap vann tikè yo te ka di bon m ap vann li tèl pri tanpri. Men konkirans ki vin genyen sou mache a trè fèb. Sa vle di ke se sèl yo menm, se 2 ou 3 moun m kwè k ap fè vwayaj la ou ankò se sèlman avyon Sky k ap fè vwayaj lan. Donk mesye yo vin pwofite okazyon an pou ke yo gangrannen moun, m te kapab di sa nan sans kote ke sa vin fè ke yo monte tikè yo byen chè. Mwen trè etone pou m tande ke genyen de tikè ki vann 1 milyon 200 mil peso sèlman pou ale oubyen sèlman ale retou. Paske m pa byen enbi de vant tikè a kòman l ye, sèlman ke m konnen ke nou menm Voz Migrante nou fè piblisite pou yon konpayi ki rele Big Master ki vann tikè. Men nou pa tèlman konnen anbyans konbyen vann tikè a ye. Donk medam mesye, an se sans, si tikè yo vin monte chè, se paske ke an Ayiti nou konnen tout kouch moun ke yo voye tounen an Ayiti yo, ki te Chili yo, tout bezwen monte. Etan done ke genyen mwens avyon e genyen plis moun ki bezwen monte, kisa Chili fè? Ebyen Chili, e pa Chili non, kisa mesye yo fè? Mesye yo monte pwodui yo a. Ok? Donk yo vin monte l, se sauve qui peut, ou gen lajan pou w achte tikè a, w achte l, ou vwayaje, ou pa gen lajan, yo kite w atè. Men si vin gen konkirans, vin gen plis moun k ap vann, se sa k rele òf e demand lan, donk sa vle di ke si demand lan vin mwens, òf la vin plis, donk lè sa medam mesye, sa pral pèmèt ke ou wè tikè a vin bese. Men toutotan ke pa gen, pa egzanp, lè moun te konn ap vin Chili avan, tikè te konn ap vann nenpòt 700, 800 mil peso, on sèl bò, ou se yon ale retou, 900 mil peso. Men apre, lè la ou vin vini, la ou mete an pakèt avyon, ou vin jwenn tikè a 500 dola, 500 mil peso, ale retou. Gen moun ki jwenn 600 mil peso, ale retou nan la ou. Donk, lè sa vin gen konkirans. Sonje ke vòl sa yo a, se son de vòl chatè yo ye. Yon vòl chatè, sa vle di ke se yon vòl ki pa egziste selon kwonogram avyon an, konpayi an, men se yon vòl kote ke yon moun chwazi li frete avyon an nan langaj sa m te kapab di w, epi l di ke sa m pral fè biznis. Se tankou yon moun ki di, bon, nou pral Fò Jak, epi mwen, m apral lwe bis la. Si m fin lwe bis la, m pral Fò Jak, m ap bat pou m fè kòb pa m nan, m ap bat pou m fè kòb mwen te peye moun ke m te lwe bis la nan men l lan, m ap bat pou m fè kòb sifizanman pou mwen menm avèk tout ekip mwen. Donk se nan sans sa mesye yo fè l. Donk m pa apiye l, men l rete biznis. Gen yon moun ki di konsa Big Master vann yon zanmi m yon tikè pou 1 milyon 700 mil peso. Kriminèl yo ye. Ok Jean Luc. Dezyèm bagay, pa egzanp mwen menm, m nan staff ke ap fè piblisite pou mesye Big Master yo. Ou pa fasil jwenn yon moun di m vann yon tikè. Mesye yo ban m opòtinite pou m vann tikè epi fè kòb pa m. Nou konprann sa sa vle di? Vann tikè fè kòb pa m. Mwen prefere voye kliyan an ba yo. Tout moun k ap swiv Voz Migrante la ki souvan rele pou yon afè tikè, n ap wè ke m bay nimewo dirèkteman Big Master a, m pa fè l. Donk, sa k vin gen nan lari a la, tikè a vin difisil, gon seri de moun, pa egzanp, nou konnen kòman bagay la ye, gon seri de jèn ki chwazi jisteman ap apiye mouvman Big Master a. M pa fin verifye non Jean Luc. Si w te ka ekri m inbox mwen pou m kapab poze kesyon an pou ou paske m pa kwè ke mesye yo ap vann yon tikè 1 milyon 700 mil peso. Fè m konfyans. Moun ki di sa m pa ta renmen ke n ap fè sa yo rele e pwofite pou n fè sa yo rele denigreman. Jean Luc cheri, aprè sa m ap fè screenshot la, yon moun fè screenshot la kite pou mwen la. E voye ban m tout enfòmasyon sou sa pou n wè ki moun ki vann tikè 1 milyon 700 mil peso a pa pouvwa ke mwen menm m konnen m genyen nan tramit nan afè Big Master a, mwen menm m pral poze kesyon avèk responsab dirèk Big Master yo pou nou ka wè kiyès ki te vann tikè a. E si moun sa a vle antre an kontak avèk nou pou nou kapab wè ki resi yo te ba yo. Paske, gon pakèt ti jèn ki ap vann tikè tou pou Big Master. Lè ti nèg la ap vann tikè pou Big Master, sa se Ayisyen an. Nou konnen ke lenmi Ayisyen, pwòp Ayisyen pa l. Donk, lè nèg la konnen Big Master vann tikè a 1 milyon peso, ok, 1 milyon peso, donk, kisa nèg la fè? Li konnen tikè ra, ebyen, Big Master di, a ou ka vann 5 tikè pou mwen, yo ba mesye sa viv vann tikè. Nèg la vann 1 milyon 700 mil peso. Ebyen, lè konsa, konbyen kòb ki al vin jwenn Big Master? Se 1 milyon, 1 milyon 100 mil peso. Dènye chif ke m te konnen ke Big Master te konn vann tikè, se te 1 milyon 100 mil peso. Lè m gon kliyan ki rele Voz Migrante oubyen Visa Consulting nan mò pou m mande l konbyen ke l ka achte yon tikè, otomatikman, medam, mesye, mwen pase l bay mesye yo, oubyen m bay telefòn moun yo, totalman, kisa k pase? Ebyen, mesye yo di m, moun ap peye tikè a 1 milyon 100 mil peso, 1 milyon 200 mil peso. Ok? Donk se konsa ke mwen menm m konnen ke mesye yo vann tikè a. Men jounen jodi a, tande yon chif tankou 1 milyon 700 mil peso pou yon tikè, Mwen di nou sa, m pran yon angajman ke m pral poze kesyon an pou nou dirèkteman. Pita, m ap nan èpòt la, si Bondye vle, gen yon vwayaj Big Master, ke Big Master ap tounen, ap pral desann Ayiti avèk Ayisyen ki bezwen al wè fanmi yo. Donk, jeneralman, nou pral poze kesyon an dirèkteman pou nou, e m pa rete kwè ke genyen tikè ki vann 1 700 000 peso, e l p ap Big Master. Si se 1 700 000 peso, l p ap Big Master. M pa ka fè avoka du diable, m pa kwè l ap 1 milyon 200. Ok. Mèsi, Nervens Dominique, mwen rele nan biwo Big Master a, yo mande m 1 200 000 peso, se enjistis. 1 200 000 peso a, yo ka mande w sa paske yo gen sa yo rele òf avèk demand, mwen fèk eksplike w la. Men l rete yon biznis, si w pa vle pran l, ou kite l, se konsa ke li ye. Men lè yon moun pale de 1 700 000 peso, sa anraje. Paske oparavan, m konnen mesye yo te konn ap vann tikè ale retou 1 200 000 peso, 1 100 000 peso. Men di plis ke sa, m pa konnen l. Ok, afè tikè a, medam, mesye, nou kite l la. N ap avanse avèk migrasyon. Se jisteman pou nou te kapab pale kòman moun ann Ayiti yo ap mande pou yo vini Chili e gen anpil moun, gen mwens avyon ki fèt Ayiti, gen anpil moun ann Ayiti. Èske w te konnen ke Èske w te konnen, èske w te konnen tout 20, 21, 22, 23, jiska 26, 27 desanm, gen avyon k ap tounen ann Ayiti, medam, mesye? Mèsi Gabriel, feliz año nuevo. E, egzakteman Gaobens. Si m ka gen 1 700 000 peso pou tikè, m a pral avè l Dubai pito. Donk, sa k pase, medam, mesye, e, se pou m konkli avèk afè tikè a. Tikè a se yon afè de biznis nèg yo genyen. Biznis nèg yo, pou yo, yo ka fè sa yo vle. E se de kè yo te ka vann li yon lòt jan. Men si yo gade konkiran an, moun ki anfas yo a, Pewuvyen yo te kòmanse vann tikè yo pi chè. Donk si yo gade yo wè moun ki anfas yo ap vann li pi chè, donk nèg yo chwazi yo vann li pi chè. Poukisa? Poukisa? Se paske yo gen twòp Ayisyen ki ann Ayiti ki bezwen monte. Pandansetan m ap pale avèk nou an, m pa konnen èske avyon yo konn pran an tou pa mande yo chè, paske mesye yo lwe avyon yo chè tou. Yo lwe avyon yo chè e pou ke yo kapab rantre Ayiti, Chili. Ok, ann kite bagay tikè sa a, medam, mesye. Regle zafè tikè sa yo avèk konpayi k ap fè tikè yo, men pou le moman, ann gade kòman sa ye. Ok, yon moun ki poze nou kesyon, èske si w Chili, si ou Meksik, kòman ou ka rantre Chili? Ou Meksik ou anvi rantre Chili, depi ke kanè w pa fini, ou kapab rantre Chili. E sa wi, nèg Meksik la yo di kote w te a pase pou w ale a, e la pou w antre. Se sa Gabriel Constant di. Ok, medam, mesye. Donk, pou zafè tikè a, se yon zafè ke, anfen, nou pa ka, mwen pèsonèlman, m pa ka twò pale de li. Paske m pa vann tikè, men nou fè piblisite pou moun k ap vann tikè yo. E si yon moun di m w achte yon tikè pou plis ke 1 200 000 peso, ou di se Big Master ki vann ou li, n ap poze kesyon pou nou kapab konnen kòman sa ye. Tarjeta Banco Estado. Kat Banco Estado yo, medam, mesye, yo kòmanse, yo bloke plizyè deja e y ap kontinye bloke kèlke kat. Pou ki rezon yo bloke kat yo? Se paske gen yon seri de ansyen kat ki pa genyen èg la sou li, ki pa genyen, li pa make viza. Banco Estado kounye a la, li bay opòtinite pou moun yo te kontinye chanje tout, tout jiska premye janvye. Li te ba yo pou yo te kapab chanje, jiska premyè semèn janvye pou yo te kapab chanje sa yo rele, chanje sa yo rele ti kat ou genyen an. Donk ti kat ke moun yo genyen an, medam, mesye, yon bagay ki pa t limen. Ti kat ke moun yo genyen an, medam, mesye, ti kat ke moun yo genyen an, medam, mesye, se ti kat ke nòmalman ki ansyen ti kat la, ansyen kat ke ou te konn fè, ou te konn resevwa. Donk ti kat sa a, se ou pa kapab fè tranzaksyon entènasyonal avè l. Avèk modènite ki gen nan Banco Estado, yo vin avèk mwayen pou ke ou kapab fè sa yo rele, pou kapab fè sa yo rele tranzaksyon entènasyonal. Donk kounye a la, Banco Estado chwazi elimine ansyen kat la ki te genyen an pou nouvo a. Ou menm ki bezwen al fè ti kat sa a, yo mande fòk ou gen sa yo rele yon tramite an kou si toutfwa kanè w ta ekspire, swa yon tramite definitif. Imedyatman ke w gen yon fèy ki di w gen yon tramite definitif an kou, w ap kapab jisteman fè sa yo rele kat Banco Estado a nan kèlkeswa Banco Estado. Pou ki rezon yo egzije fòk ou gen yon tramite an kou? Se paske nan tout dekrè ki vini yo, dekrè yo di konsa, fòk ke moun nan antramite pou ke l kapab fè swivi nesesè avèk kanè ke l genyen an. Donk, yon fwa ke kanè w ekspire pou ke w kapab itilize kanè a, ou oblije, mèdam, mèsye, ou oblije genyen sa yo rele yon dokiman antramite pou w prale nan nenpòt Banco Estado, y ap chanje tarjeta a pou ou. Si w te deja an trámite definitif, w ap kapab itilize sa yo rele ampliación de permanencia definitiva a. Si w potko an trámite, w ap kapab antre an trámite pou definitif, epi imedyatman w antre an trámite pou definitif, lè sa, w ap kapab pran fich solicitud la, ou pral avèk li nan Banco Estado, epi Banco Estado ap chwazi, mèdam, mesye, chanje kat la pou ou, pou l ba w yon nouvo kat, kote ke w ap kapab fè acha entènasyonal, epi w ap wè li gen èg la sou li, l ap gen chip sou li. Donk sa se konsa ke sa fonksyone nan moman an, mèdam, mesye, pou moun ki gen pwoblèm sa. Si toutfwa w kite tan yo bay pou kapab chanje kat sa ou pa fè l, ou pral ka fè l jis lè ou gen kanè. Sa k fè nou di sa? Tout moun ki gen kanè ki ekspire an 2019, an 2020 yo, ke yo te di ou ka fè yon trámite avèk yo, selon dekrè k sòti la, apati de 18 janvye 2022, apati de 18 janvye 2022, ou ankò fevriye si m pa twonpe m, w ap wè kanè sa p ap itil ou ankò paske dekrè ke mesye yo mete deyò a la, li pa an favè a moun ki te gen kanè ki ekspire 2019, 2020 yo. Men mesye yo nan extranjeria bliye ke si moun nan gen kanè a ekspire depi dat sa a, se pa ta dekrè pou w ap avanse kanè a ki enpòtan, se ta va avanse trámite a nan de, se sa k fè m di se mechanste, se movèz fwa, mesye yo konnen se politik y ap fè a migrasyon an, yo pa vle moun yo gen kanè definitif, paske si w gen kanè definitif jounen jodi a, nan 4 an ankò ou pral kapab vote. Donk si w al ka vote, donk lè w ka vote li vin pral yon pwoblèm pou yo, ebyen sa mesye yo fè, yo pa vle kite moun yo pase pou definitif. Yo woule nou, yo woule n nan farin, yo woule n nan farin, yo woule n nan farin. Yo ba w, yo di w konsa ke kanè a avanse an 2019 pou 2020, 21. Apre sa yo di w li an 2020 pou 2022. Kounye a li an 2021, yo di w li avanse pou 2023. Sa vle di ke y ap woule nou nan farin, woule nou nan farin de fason aske w ap pase tout tan an, ou pa janm arive gen kanè a, paske jounen jodi an yo pèdi pouvwa a, paske pati o pouvwa a li pèdi pouvwa a, donk imedyatman ke li menm li vin pèdi pouvwa a la, donk ou menm ki pral gen definitif kounye a la, nou wè ke mirak ki sot fèt la a, li pou bokou, paske gen 3 a 400 mil imigran ki te ka vote, donk kantite imigran sa yo ki te ka vote a, plizyè nan nou al vote, donk sa bay yon diferans paske majorite a vote Boric, Boric genyen. Èske w panse ke lè yo pral bezwen repran pouvwa a nan men pati ki genyen l lan kounye a ki se pati izquierda, l ap pral fasil pou yo? Donk, toutotan gen plis imigran ki ka vote, imigran pa janm vote an favè pati sa a ki rele derecha a. Donk, sa k pase, y ap pral gen pwoblèm, plis pwoblèm pou yo kapab jwenn vòt ke yo bezwen an. Donk, sa yo fè, yo bani yo sa, yo fon fason pou ke nou pa jwenn papye yo. Donk, se sa k fè ke, jounen jodi a, nou wè apati de Aktyèlman la yo kòmanse fè chasse aux sorcières, PDI nan tout lari ap kesyone moun, poze moun kesyon kote kanè w depi w se etranje. Men, yo konnen ke ou pa gen ou gen pa pwoblèm papye, e pwoblèm papye ke w genyen an, se pwoblèm, se yo menm ki koz li. Donk, sa k pase mèdam mesye, de tout fason, kèlkeswa mwayen an ou yon lòt, ou pa gen papye nan Chili, rantre yon vye tramite, rantre yon fake tramite, pou ke ou gen yon tramite definitif an kou, Epi, lè yo va kenbe w, wa wè ke ou gon tramite an kou, jiskaske ou ta fè lè a, paske y ap fè lè, paske y ap met pyèj, w ap met may. Si y ap met pyèj, fò nou ka met may. Donk, mete tramite nou an kou, e kote ke ou gon tramite an kou, lè yo wè ou gon tramite an kou, yo pa ka fè w anyen, paske yo p ap ka fè w anyen. E disi ke mwa mas vin rive, nouvo prezidan an pran pouvwa, ap gon chanjman nan ekstranjeria, e yo pral revize tout moun ki an kou, pou yo wè èske yo va jwenn definitif oubyen jwenn viza ke yo te mande a. Paske bagay la li vrèman grav jan ke nèg yo fèl la. Kounye a tout moun ki te gen kanè ki te ekspire apati de 2019, apati de 2020 yo, moun sa yo a, depi janvye 2022 a fin antre la a, m pa raple m dat fiks la, swa 18 janvye 2022 m kwè yo mete nan dekrè a, otomatikman moun sa yo a la, yo pa abilite pou yo ka fè anyen avèk kanè sa a, paske yo pa fè dekrè a pa rive pou moun sa yo a. Paske dekrè a fèt an 2 pati, m ap redi l ankò, m ensiste sou li paske m vle nou konprann. Dènye dekrè ke ministè jistis sòti la, swa 23 desanm nan la a, oubyen 21 desanm, li di konsa ke yon chilyen ki gen kanè l ki te ekspire, ki pa t ko gen mwayen pou l al fè l, li poko janm ka al fè l pa rapò a pandemi an, chilyen sa a, kanè l la ap kontinye itilize jiska 2023. Fevriye 2023. Yon etranje, yon imigran ki gen kanè l ekspire an 2021, kanè moun sa ki ekspire an 2021 an, l ap kapab itilize l nan tout biwo leta, nan tout sa l ap fè jiska 2023, pou 2021. An menm tan tou, yon imigran tou ki gen kanè ekspire depi 2019, selon règleman yo. Donk, yo fè l, yo konn poukisa yo fè l, e imedyatman yo fin sòti dekrè a, ebyen yo kòmanse fè sa yo rele chasse aux sorcières, ou ankò sa yo rele kontwòl didantite. Donk, kontwòl didantite a nan ki sans? Se fason pou yo kapab wè tout moun ki rete iregilye. Nan yon kontwòl idantite, toujou pote nou nòmal, paske gen yon afè de double deli. Yo kab fè yon kontwòl didantite epi nou fè gwo kòlèt, kounye a la nou vin fè sa yo rele, ou vin fè sa yo rele e ou vin kreye mwayen pou gen yon lòt kalite, ou vin kreye mwayen pou vin gen yon lòt kalite deli kote ke yo p ap arete w kounye a la paske w pa t gen papye non. Paske lè yo arete w paske w pa gen papye, pa gen règleman ki di ke yo ka twouve w ale tou depòte w. Yo sipoze ale avèk ou nan PDI pou al fè yon depozisyon, pou ke yo pran done w, pou yo verifye kijan tramite w la ye, si w gen yon tramite. Si w pa gen okenn tramite, yo ka, si w pa gen okenn tramite ou iregilye, men w te gen kanè deja, yo ka di konsa ke nou ba ou 15 jou pou w kapab regilarize w. Si w se yon moun ki te pase pa Brezil, yo kwaze, yo kapab envite w pou yo di konsa ke nan tèl lè, tèl lè, y ap fè w kite peyi a si w pa regilarize w, oubyen y ap mande pou w denonse tèt ou, y ap ba w yon tarjeta yo rele tarjeta de infractor. Tarjeta infractor la pral pèmèt pou w al siyen chak mwa, chak mwa, chak mwa, chak mwa nan PDI. Kontrèman, si moun sa a ke yo arete a nan kontwòl idantite a te konn fè deli oubyen li te gen plent kont li, yo ka mete l nan depo pou pwochen depòtasyon ki pral genyen pou yo depòte l. Men dan le ka kontrè, medam, mesye, se pa pou di ke yo pral depòte moun nan otomatikman lè yo fè kontwòl idantite a. Men, toujou mache a yon dokiman, Si w an tramite, enprime fich fèy ki di w an tramite a mache avèk li, avèk kanè ke w genyen an, ya va wè ke se yo menm ki nan pwoblèm, se yo menm ki pa ba ou kanè a, men se pa ou menm ki pa t janm chwazi pou te kapab fè l. Nou pral pran dènye poz nou e tousuit aprè, n ap rive pou nou kapab klotire avèk live pou jodi an. Zanmi, sa fè lontan ou vle vwayaje, fè touris, viv nan lòt peyi, pa vre? Ebyen, nan Visa Consulting and More nou pote solisyon pou ou. N ap ede w pou jwenn viza pou vizite tout peyi sa yo, tankou Etazini, Kanada, Lafrans ak tout lòt peyi Schengen aksepte yo. E nou poko fini pa gen wout pa bwa. W ap jwenn viza Panama, Turquie, ak kontak pou ale Meksik san tèt chaje. Ou menm ki fè pitit Chili ki gen rezidans definitif, ou gen chans pou vizite plis pase 179 peyi ansanm avèk pitit ou. 179 peyi wi, ebyen kounye a vini, vin pran sèvis ak oryantasyon sou viza pou vizite tout peyi sa yo. Jwèt pou ou. Nou ofri anpil lòt sèvis ankò, kounye a ou pral di m manti. Nou fè reunificación familiar, nou fè demand nasyonalite chilyèn, nou ede w nan kalkile multa yo ba ou nan estranjeria w, nou ede w tou pou mande azil oubyen refij nan lòt peyi. Sa poko janm anyen, nou poko fini, nou tradwi dokiman, nou ede w tou pou peye enpozisyon yo. Sa w wè? W ap jwenn Visa Consulting and More nan adrès sa a, Libertad nimewo 165, Libertad nimewo 165, Santiago Centro wi, se pa nan Libertad ki Maipú a non, se Libertad ki nan Santiago Centro a, w ap jwenn Visa Consulting and More. Epi, nou nan mitan 3 metro, Metro Unión Latinoamericana, liy 1, Metro Quinta Normal, liy 5, epi Metro Ricardo Calmín, liy 5 ankò. Tou pre Matucana, tou pre Estranjeria, tou pre Estasyon Sentral, tou pre Plaza de Armas. Pase fè tramite w, kisa w ap tann? Oubyen rele nou nan nimewo sa. Nou sou WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram tou. Consulting and More se garanti vwayaj ou. Visa Consulting and More se garanti vwayaj ou. Ok, si w bezwen fè tramite definitif, ou bezwen fè tramite nasyonalite, ou bezwen fè tramite pou yon moun ki an Ayiti, pase nan Visa Consulting and More, pase nan biwo nou an, medam, mesye, epi n ap kapab fè tramite yo pou ou. Ou bezwen fè tramite pou fanmi w k an Ayiti ki bezwen rantre, tramite viza etidyan, tramite viza tanporè, pase pou nou kapab fè tramite yo pou ou nan biwo Visa Consulting and More. W ap swiv live la kounye a, apati de 4 è, n ap dirèkteman de 4 è jiska 7 è. Jodi a nou gen biwo, moun ki gen pou fè yon tramite ou kapab pase nan biwo Visa Consulting and More a pou ke nou kapab fè tramite a pou ou. E jodi a, apre sa, n ap kontinye pou nou di chak moun ki anba live la, Happy New Year e nou swete ke pandan peryòd fèt la nou kontwole tout sa n ap fè, kontwole depans nou paske aprè fèt n ap toujou gen bezwen lajan e fanmi Ayiti yo tou nou gen ti santim n ap voye ba yo, kontinye. voye ti santim ba ou, men sonje ke ou menm tou fòk ou genyen pou kapab siviv anndan peyi a. E pa twò eksede nan depans nou, pa twò eksede tou nan alkòl ke n ap bwè, paske nòmalman, jan nou wè l la, si jodi a ou itilize tèt ou mal nan alkòl, nan yon seri de bagay, demen si ou p ap ka leve pou al travay. Paske Chili pa menm jan avèk Ayiti, vakans lan pa anpil, se sèlman kankou yon fin de semana larga, w ap wè vandredi a la, w ap fin, ou gen 31 desanm, samdi premye janvye, kòm se dimanch ki 2 janvye, ou oblije pral travay 3 janvye. Men si ke premye janvye te tounen tonbe dimanch, lendi 2 janvye ou ta pral travay. Sa vle di ke fò tèt la nòmal pou ke ou kapab ale e travay. Pou nou fini, n ap di w ke si w gen twazyèm 10 pousan ou gen pou fè, medam mesye, sonje ke ou gen pou fè l jiska 28 avril 2022. Etan done ke moun yo pa chwazi bay sa yo rele katriyèm 10 pousan an, moun ki t ap kite ti kòb pou te kapab pran twazyèm 10 pousan an grandi, mwen konseye w fè l depi nan mwa mas, pa kite mwa avril la rive pou fè l, paske pafwa w konn antre tramite pou fè 10 pousan an, epi l pran plis tan ke sa w te panse, jisteman pou yo kapab ba w repons lan. Donk nou envite chak moun ki ta anvi pou fè tramite a, fè l avan avril, paske apati de 28 avril 2022, twazyèm 10 pousan an ap fini. Prezidan Boric, lè l pral monte, di ke li pako konnen si l ap kontinye avèk, bon, li di ke li an favè katriyèm 10 pousan, menm yon senkyèm 10 pousan, e men li pa gen kapasite, li pa genyen sa klè nan tèt li ke li pral kontinye avèk IFE labora, inivèsèl la. IFE laboral la, li kontinye jiska mas 2022. Sonje ke m te di nou gouvèneman an ki la a, se yon gouvèneman kankou k ap likide afè kourant, sa vle di ke k ap mete papye l opwòp pou l kapab bay nouvèl administrasyon an. Donk gouvènman sa a pa ka twò, twò, twò angaje Leta. Donk etan done ke l pa ka twò, twò angaje Leta, se sa k fè ke gouvèneman an pa vle pran risk al bay IFE yo jiska plis ke mas 2022. E an pati, moun ki te nan, Prezidan Piñera vin avèk des autres pwogram pou moun ki te konn nan Bono Proteger la. Bono Proteger la, se chak moun ki gen yon timoun ki fèt. E yon timoun ki fèt depi premye, depi 0 jiska 2 zan, timoun sa a, manman l kapab benefisye de yon salè de jiska 200 000 peso chak mwa. E yo ap gade èske yo kapab kenbe sa a kòm yon bagay ki pral rete inivèsèl. Donk pou ke l kapab rete nèt. Donk paske nan peryòd sa a, manman an p ap gen twòp kapasite pou l kapab al travay, ebyen Leta bay yon soutyen. Donk si toutfwa ke moun nan, ou gen pitit ou ki fèt nan mwa sa yo a la, oubyen pitit ou ki fèt ki gen mwens ke 2 ane, ebyen nou kapab postile pou bono ki rele Bono Proteger. Se yon bono yo bay dirèkteman pou fi. Donk gen plizyè lòt bagay ankò avan fen ane a la prezidan an mete deyò. N ap gen yon lòt live pou ke nou kapab vin avèk yo pou ou de fason aske pou ke ou kapab konnen yo e pou w kapab tcheke bono yo. Si w gen yon nouvo kontra tou, ou bezwen antre nan IFE Laboral, ou kapab enskri sou paj CNC a, cnc.gob.cl, avèk nouvo kontra a, w ap kapab jisteman, medam, mesye, enskri pou ke w kapab resevwa bono IFE Laboral la, ki ekivale 177, 200 000 jiska 250 000 peso, sa depan de kantite Leta evalye demach ou yo. Donk, se te sa a nou te genyen pou jodi an. Aprè tou, nou te vin di w bòn fèt, bòn ane, jwaye Nwèl. Voz Migrante renmen nou anpil anpil e nou espere ke gras a Dye nou te pase yon bòn ane, paske nou egziste, nou pa mouri, yon bòn ane 2021 e nou espere ke nou pral pase yon pi meyè ane an 2023. An 2022, padon. Se pa paske ke de sa ke nou genyen, de sa ke nou fè, men si Bondye ba nou gras, si Bondye fè nou gras, nou kanpe nou la, se paske nou beni. E pa paske nou mye pase sa k ale yo, men se paske Bondye te toujou ansanm avèk nou. Donk pa lage, kenbe rèd pa moli, e nou espere ke ane 2022 a l ap pi meyè ke sa k fèt nan ane 2021 an. Mèsi, mèsi. Donk, jan n ap di l lan, ou bezwen enfòmasyon, toujou tcheke Voz Migrante, de redevans, abòne avèk tout paj nou yo. Nou sou Twitter, nou sou YouTube, nou sou Instagram, nou sou Facebook. Pase nenpòt kote pou abòne nou paske nou konn poste bagay ki diferan sou chak paj nou yo. Tchaw tchaw, n ap tann nou pou yon lòt okazyon. Se te Dalex Noël sou mikwo Voz Migrante, yon. yon paj, yon sèl paj, yon sèl animatè, se Dalex Noël, yon zanmi ki vin fè menm travay avèk ou nan Chili. Tchaw tchaw, n ap wè yon lòt okazyon. Bye.